bonjou, bonswa. Sa pral depan de lè ou menm w ap gade videyo a. Men jis avan nou kòmanse, n ap mande pou w abòne avèk chanèl la silvouplè. Abòne. Ok, jodi a nou vin montre w sekrè ki kache nan WhatsApp ou. Sekrè ki kache nan WhatsApp ou. Ok, premyèman, sa n ap fè, nou pral sou WhatsApp. Men avan tou, n ap tou di w ke se pa WhatsApp Messenger, se WhatsApp GB, WhatsApp FM, lòt WhatsApp yo ki genyen sekrè sa yo. Ok, premyèman sa n ap fè, men avan tou n ap mande pou w abòne ak chanèl la silvouplè, abòne si w potko fè sa. Se konsa w kapab ede nou. Sa n ap fè, nou prale sou WhatsApp. Lè w peze WhatsApp, nòmalman l ap ouvè konsa ba ou. Premye sekrè a, se kijan pou w mete l sou mòd sonb lè w ap itilize l nan nwit. Ou peze ti lalin anlè a. Epi w peze ok. Wè mwen menm l ap gentan parèt yon lòt jan mwen. Kòm m te mete kòd sou WhatsApp la. Ok. La, li gentan parèt yon lòt jan. Wè? Ok. Dezyèmman, nou prale nan 3 ti pwen anlè a. W ap peze kote ki make forward mode la, anlè a. Pa w la ka pa make forward mode, li ka make GBC, GB paramèt. Ok. Premye sa w ap fè, w pral nan Privacy and Security. Ou peze anlè a. Lè w desann anba. Ok. Lè w desann anba la. Ok. Kote w wè k aktive nan anti-delete status a, depi w aktive l, menm si moun nan met stati l, li siprime l, w ap toujou ka wè l. Kote ki make anti-delete mesaj la, menm si moun nan siprime mesaj li voye pou ou a, w ap toujou ka wè l. Kote ki make hide view status a, sa w wè ki pa aktive a la, sa, si w aktive l, menm si w wè stati moun nan, li p ap parèt, li p ap konnen si w li stati l. Ok, w ap tounen. W ap tounen. Se pou nou montre w lòt sekrè yo. Petèt ou te ka konnen yo deja, men pa bliye abòne ak chanèl la. Ok, w ap peze l ankò. Ou prale nan Universal. Ou peze Universal, kounye a w pran, ou peze Color. Wè, kounye a w ale kote ki make background nan. Wè w pran foto. Se la ou menm ou kapab mete foto w anba mesaj WhatsApp yo, se la. Wè tankou la, pa egzanp, si m pran sa, foto mesye a, epi yo di m defini. Wè la, fon dekran enstale, e sa yo di m. Wè, si m tounen, w ap wè foto mesye a anba mesaj yo. Wè, li gentan parèt yon lòt jan. Kounye a, sa w ap fè, ou prale sou 3 ti pwen yo ankò. Ou prale sou forward mode anlè a. Ou prale nan home screen. Lè w peze home screen, lè w ale nan home screen, kounye a, ou peze header anlè nèt la. Sa se kijan w ka chanje stil WhatsApp ou. Wè, si m, kòm sa aktive, si m dezaktive l, w ap wè non m p ap parèt anlè a. Wè, non m gentan pa parèt. Si m aktive l, non m parèt. Wè, wè gad anba. Wè, yo gentan ap chanje. Ok, ou tounen. Ok. Wè, lè w tounen, lè w al sou, lè w peze kote ki make stati a. La se pou ou kapab mete videyo 5 minit sou telefòn ou. Paske WhatsApp yo, e 30 segond yo kite w met videyo. Men, ak sekrè sa yo w ap dekouvri ak chanèl sa, w ap ka mete videyo a 5 minit sou telefòn ou. Ok. Wè, sa m te di a. Konvèsasyon screen. Lè w ale nan konvèsasyon screen, sa ou ka fè moun pa wè foto sou pwofil ou. Men ni, lè w peze kote ki make profile pic wallpaper. Ok, ou tounen. Se tout sekrè sa yo nou te vin pataje avè w. Nou di w mèsi paske ou te rete gade videyo a. Pa bliye abòne avèk chanèl la silvouplè si w potko fè sa, paske se sèl konsa ou kapab ede nou. Pa bliye abòne ak chanèl la silvouplè. Abòne, abòne. Paske chanèl la li jèn, se konsa ou kapab ede nou grandi. M di w mèsi davans paske m konnen w ap abòne e m konte sou grenn abòne pa w la. Like videyo a si w te renmen ide a. Pa bliye abòne, kite yon grenn kòmantè pou w kapab ankouraje nou. Mèsi, m konte sou ou.